Si toutfwa m ta bon nan eleksyon sa, nou di tout fanmi nou ap pase. Ou konprann? Sa ye ou depite m. Ou menm la gon plas m ap ranje pou ou la, depi w wè m fin bon la, tout bagay ap oke pou ou. Pa gen pa bon depite, depi w wè nou bay la, nou pral separe lajan ba pèp la depite. Ou deja chèf anpi plas mwen an deja solid. Enben oke, se sa ye. M wè gon kate medam ki chita pa dèyè an la. So, sa w panse yo ka nou ta al pale avè yo, fè kanpay ansanm avè yo? Se kanpay n ap fè, n ap oblije al pran, al pale avè moun yo pou yo vote w. Paske depite a la, nou pa ka pèdi w la menm non. Nou p ap ka, fò nou premye nan eleksyon. N ale, n ale. Ah wi. Gade, m nan kay la la m gon razè nan bouda m nan pa ti razè non. E sèl mwen ki razè a, e tout moun ki razè a wi. M pa sa m ta fè la. M pa sa m ta fè. Franchman m pa sa m fè. Anbyen tan nou pa konn kot lajan ka soti petèt ou ka dòmi pòv ou leve rich. Mwen m pi mal pase nou. Ou wè m ye la. Tèlman m bezwen lajan. Tèlman m bezwen kòb m pa konn sa m fè. Bonswa medam. On travay. Bonswa. Kòman nou ye? Nou byen wi. Bon, but, m kandida pou depite zòn nan. But m pa konnen kòman m ta fè pou m ta kapab genyen vòt nou. But, nou la n ap fè kanpay pou eleksyon. Oh, mwen menm, m pa konnen pou lòt medam yo, men mwen menm, m prè, m ka ede w, men fòk ou ka jere m. Paske mwen gen, te mwen, konbyen moun ki lakay mwen? M gen anpil moun lakay mwen. Se vre? Ya, manman m, papa m, sè m, frè m, nou tout, pitit sè m yo, se ke nou tout majè, nou ka vote w. Men, fò ta ba nou yon sòm de kòb, paske nou pa t ap janm ka fè l san nou pa gen yon avangou, pa konprann? Wi, nou konn kòman bagay yo ye. Pou afè de bagay nan moman, se len ede lòt. Nou kapab. Bagay yo se ban m m a ba w. Wi, se sa li ye. Menm jan avè l. M gen nenpòt 5 moun lakay mwen. 5 sèlman w gen? 5 moun mwen gen. Ou gen 5 moun lakay ou. Apre sa yo menm, konbyen moun ou gen lakay ou? Ou konnen afè lajan fò li premye paske prezidan depi wè yo fin poze kandida e lè yo poko a yo bezwen moun depi yo fin bon yo bliye moun ki te vote yo a. Non e pa sa nou menm nou vini se pou chanjman konprann but depi wè m fin depite la but tout sak pa genyen nan zòn nan nou pral fè efò pou nou mete tout bagay konprann. Mwen e kòb la anvan anvan pou m chanje vi. Map parye avè w, wè lè w fin depite menm mwen m pa pou wap mache a pye e nan palman map gade w nan televizyon. Mwen menm dayè m prè pou m kanpe m pa konn si lòt medam yo mwen m prè pou m vote mwen menm. Bon kòb la peye m lè fini map vote. Fè konfyans nou tout zanmi nou fanmi nou nou fè vote misye. Mwen m tèlman gen moun lakay mwen. Depi wè nou genyen eleksyon an lavi nou chanje lavi zòn nan chanje. Se zòn nan nou vin chanje nap chanje tout lavi tout moun ki nan mal nesesite. Mèsi. Enben ou menm se pou mwen ou deja bon paske m gen anpil moun lakay mwen. Se vre. Yeah. Men sa w panse, ou mèt jere, ou mèt jere, ba yo, ba yo kòb. Ou si n ap jwenn vòt nou? Wi, wi, n ap jwenn vòt nou. Ba nou ti monnen. Avan ou monnen. Mwen m pa bezwen monnen, mwen fò l ta ban m yon 7000 dola. Mwen menm la, yon 10 000 dola m bezwen kote w wè m ye la. Dakò, mèt ba yo kòb. Men n ap konfye sou vòt nou an wi. Oh! Bon nou di w. A vòt sa senpleman nou deja konte sou nou ke Ou mèt konte sou nou. Ou mèt konte sou nou. Bon ok. Jere. E 7000 dola bon. Pou valè moun m gen lakay mwen. Mwen m 10 000 mwen menm. Oh mèsi. Ay yo bèl nan men. Nou deja konte sou vòt nou, pa vre? Byen dakò, n ap tann jou a. Ou mèt tann mwen. Se pou mwen ou deja bon. Ou deja bon. Nimewo a 57 68. Ok, bon m pran nimewo a. 57 68, nimewo pou nou. Jou pou jou, dat pou dat. Se sa. Ok. Ebyen m kontan wè nou, m kontan, m ap tann vòt nou. Ok, prezidan. Bon nou deja konnen nan eleksyon an m deja bon. Ok, prezidan, ou deja bon. Ya. Wè m deja rele w prezidan. N ap tann ou prezidan. N ap tann ou. Ok prezidan, pa gen pwoblèm. Li dwa fon bagay vre medanm. Ki kote sa? Bon m di w, lè yo eli, y ap wè pèp la vre, m kwè nan televizyon m ap wè yo. Al kwè l non. Ya, n ap pran ti kòb. Al kwè l non. Al kwè l. Bonswa. Bonswa. Bon, sa k ap fèt? Anfòm. Anfòm? But, nou nan kanpay la nan moman. So, n ap fè kèk ti kanpay, but. Eskize m wi prezidan, voye m retire mask la. Non, non. E pa prezidan, kandida. Depite. Kanmenm, n ap depite a kanmenm. Ok, ok. Non, ou mèt di depite. Wi, ok. But kounye a la nou bezwen kèk moun, èske w ap kapab vote nan nou, ou konprann? But. Bon, depite pa vre? Wi. Ba yo bras yo ye, wè sa m di w la. Se ki, sitou pou depite, prezidan, jan de bagay sa yo nan Ayiti, m konn kòman nou tchip. A vle di depi n fin bon, pandan n poko fin bon, n ap chache moun. Depi n fin bon, n bliye tout moun. Wè nou menm nou vin pou lapè, pou nou chanje peyi a, tout sa k pa gen, ki manke nan peyi a pou nou mete yo. Men ou konn sa l ye, ou konn sa l ye, se ke sa ka rive ou fin bon, ou bliye tout moun. Men mwen m pa ta renmen pèdi tout. Ou wè sa m di w la? Enben, si pou m ta vote w la, ta met bras nan men m wi papa. Ah, m pa konn si w tande mizik Blaze One nan deja. Depi yon ti bras tonbe, plizyè galil gentan achte, ou wè sa m di w la, so. Ebyen ok. Ebyen kòm nou bezwen kanmenm men si tout fwa nou ba w nou jere w, w ap kanmenm w ap ban nou, w ap bon nou mèt asire de vòt ou, pa vre? M ap ba w grenn vòt la kanmenm. On grenn, ou pa gen kèk moun fanmi, zanmi? Selon kòb ou ban m nan monchè. Oh. Non monchè an nou pa fè bagay yo, an nou pa wè kòb avan. Tande. Non, non, An nou pa wè kòb avan. Lè depite a vini kandida pou y bon. Se yon chanjman y bezwen pote pou zòn nou an. Kòb la m konnen l enpòtan tou. Men pa bliye, lè ou ankouraje moun nan k vin pou y fè bon bagay pou zòn nan, k vin chanje lavi nou, k vin chanje lavi zòn nan. Medayè, kisa Se kesyon bay, hein? Kisa ye pou depite a? Chèf pou depite a oubyen di m non? Non, mwen se sekirite depite a. Sekirite depite a. Men se ke m konn tout sa depite a pale deja, kisa y vle fè e kisa y vini pou y fè. Ok, ok. Kòm misye depite, ou menm ou se chèf depite a, m ap eseye poze yon kesyon antre nou de a. Nou youn nan de nou youn nan de mèt reponn. Kote n pase n janm wè yon sak vid kanpe? Non. M konprann, m konprann. Men sa vle di kanmenm si tout fwa nou panse avni peyi a avan kòb la, konsa ke bon peyi a pral prale pi lwen. Men si tout fwa nou tout panse nan kòb la, men e pa paske nou gen pwoblèm pou nou ba w kòb non. Konprann? Men an nou wè avni peyi a avan. Paske peyi a, an nou di Ayiti la, jan m kapab di, Ayiti malad. Wi, anben se yon sèl bagay. Konprann? Depite. Ayiti malad. Ayiti malad, e l kouche sou kabann lopital, pa gen moun ki ka fè anyen pou li ankò, paske tan pou l fè avan e bak l ap fè. Non, nou menm n ap moute. Konbyen moun w ap kapab ban nou? Yon sèl, sèl ou menm? Sa depann de kòb la, m di l deja. Bay misye, bay misye yon bagay. Ok, n ap jere yon bagay, se sa se nou konte sou vòt ou a, vi si w gen kèk fanmi, bay envite yo, anpi apre nou fin gen eleksyon an, anpi w ap wè kòman lavi w pral chanje. N ap. Chèf depite, ou pa bezwen ap plenyen, sa depan de kòb la. Men n ap jere yon bon bagay pou w ka pataje a fanmi nou. Wè la gen bagay. Ah bon, ban m ti rès la monchè. Non monchè, se pa sèl ou k gen monchè, se pa sèl ou k gen. Ok, men ou mèt kenbe sa. Nèg yo plen kòb nan mouda yo. Nou kwè sou vòt ou wi. Nou kwè nan vòt ou a. Ou konnen, kòm se depite ou ye bon, sa k gen nan men m nan la, m ka ba w 10 moun. 10 moun. Nou remèsye w davans. 10 moun n ap tann ou. Bòn chans. Bonè bonè. Bòn chans. Bonswa, bonswa. Bonswa, mesye. Kòman nou ye? Nou anfòm, nou anfòm. Kòman sa ka fèt? Bon, nou la, but ou konnen so nou nan kanpay la pou depite. Paske nou wè zòn nan manke anpil bagay. But nou vle melyore tout bagay ki manke pa bò isit la. Èske nou prè pou nou vote nan nou menm? Monchè, bon. Ou kandida pou kisa? Pou depite. Pou depite. E mesye sa a? Mwen se sekirite depite a. Ou prè pou chanje aktivite zòn nan? Nou gen pou nou chanje, pou nou fè yon pakèt bagay. Pase nou wè bò isit lan, nou wè li manke lekòl, nou wè li manke lekòl, li pa gen fakilte pou timoun yo. Pa gen wout pou moun mache. Menm wout m wè manke gen la. So nou vle chanje tout bagay. Bat yon jou chèf ap rive nan zòn nou. Ebyen e pa konsa peyi a t ap rete. Sa k ta di w chèf ta rive jis nan peyi pèdi sa nou ye la. Enben. Men lè w fin chèf èske w ap toujou pase la wè nou tout? N ap toujou vini, n ap toujou. Ou konn lè apre. Se pa nan mizè nou ye, pa nan de mizè nou ye isit la la non. M konn sa. Nan pwoblèm nou ye la. Timoun ap mache 2 kilomèt a pye pou y al lekòl. Menm zo bisiklèt, ou wè pa dat m ap mache la, m fèk ap di madanm nan la m tèlman fatige la, grangou lan kò m la. Se prese m ap prese la pou m rive yon kote pou m mèt lage yon bagay nan bouch mwen. Ou pa bezwen di. Nou konn kòman bagay la ye. So, nou konn kòman grangou nan vant pa bon. Nou konn kòman mache a pye ye paske nou gentan pase tout. Gen lè w grangou wi. Ah, depite. Jere misye, jere misye yon bagay pou mwen anvan. Depite. Kòmanse jere misye yon bagay. Depite, nou menm nou la pou grangou a, se pou pwoblèm grangou a nou grangou. Men se pou moun pou vote w. Mwen menm m se yon abitan lan zòn nan la. M se yon abitan lan zòn nan la, n ap ba w moun. W ap ban m moun. N ap ba w moun pou vote w. Kenbe sa toujou. Pase nou gentan konnen. Kijan w rele? M rele Djelifan. Djelifan. Enben mwen menm se Wilnè. Bout lokalite a la se mwen ki dirije l. Konbyen moun ou panse ou ka ban nou pou pi piti pou vote? Talè, ban m wè konbyen k la. Pa gen bagay pou fon 2 mwa ou pa bezwen. 2 mwa pa bon mezanmi. Sa pap rive 2 mwa paske m gen anpil moun map baw. E fòm ta ba chak moun yon grenn bagay. Non. Paske ou konnen depi nèg la fin chèf li pap wè nou ankò. Kòm mwen m konte sou ou se pou nenpòt 4 500 moun nan map ba ou. 4 500 moun. Ah. Sa nou ba ou pou jere w toujou. Men apre eleksyon, kandida fin pase kòm depite, lè sa ou pral wè lavi pral chanje anpi tout moun zòn nan Tout bagay ki pa t nòmal, nou gen pou nou òganize tout bagay. Èske nou prè pou nou mete yon plas bò isi a? Nou prè pou tout bagay, wout, lekòl. Lekòl pou bò isi a? Men se poutèt sa nou pran wout la a pye, nou moute la, w wè n ap mache. Èske depite a prè pou l fè tout bagay sa yo? Depi wè nou fin bon la, n ap mete tout bagay pase. Nou wè lè timoun nan malad la, disis pa fè, gen anpil timoun ki mouri disis pou yo rive nan lopital avè yo, yo mouri. Paske pa gen lopital pre. Pinga e pawòl n ap pale, nou bezwen pou moun vote nou, epi tou nou p ap janm fè sa yo vre. Si se pawòl nou t ap bay madanm, nou pa t ap vin a pye. Menm ke, menm si yo ba nou lajan, ou pa konnen yo depi yo fin bon yo, yo tou dwi zafè lòt moun. Non, sa ka rive nou pran kou deja nan men lòt moun. Men sa, antre kandida sa, sa se yon egzanp. Nou konte sou ou. Nou konte sou ou. Zòn nan sou kont ou. Mwen menm, pou mwen menm ou deja depite. Dakò. Enben anpil mèsi. Pase pou jan w likid la ou gentan mete lajan, men pa gon rès ti kras ankò. Pa gon, ou konnen se kanpay n ap fè. Se kanpay. Chak kote nou pase nou bay yon bagay nou jwenn. Nou konn afè moun yo pa bon, nou ede yo. Pase sa nou pral divize l avèk tout moun ki lan zòn nan la pou m di yo vote Apre eleksyon, apre eleksyon n ap tounen la ankò. Tounen nou tounen la, nou gen pou n vin ansanm avèk kòb, wè, pou n vin ansanm avèk kòb, pou n ba w, n ap jis ba w yon pake, nou bay lòt moun yon pake, jis pou n komemo la. Kandida. Kandida. Depite, si w te ka ban m chèn sa a pou m ta vann li, pase depite, ou konnen. Gade, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se chèn pèp, se pou pèp la depite. Etire, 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 etire. Depite ou mèt jere nou, pase se pou bon an. Kandida. Poko, anvan w retire, poko. Non, se depite pa nou. Sekirite kite l, se depite pa nou pase se nou k ap mete l depite, lè fini pou l al, li ka achte nenpòt 1000 chèn sa. Se pèp ki ba w pouvwa. Pèp ki ba w pouvwa. Tande, ou pa di ou se jeran zòn nan? Se mwen, se mwen jeran zòn nan. Sa w panse apre nou fin eli misye kòm depite, anpi pou nou jere yon djòb nan leta a? Depite, ou wè chèn sa, m ap mache di tout moun yo se depite ak ban mwen. Wi, ban m mont la. Men mont, wè, senpleman m ap m konte sou vòt nou. Depite, ou mèt konte sou vòt nou. Pase zòn nan la m di w se mwen, se mwen, se mwen k dirije l. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Poko depite, m poze w yon kesyon ou pa reponn mwen. Mwen t poze l. Tan pou nou ta ba w on kòb apre nou eli, apre depite a fin eli kòm depite, anpi nou jere w on plas nan leta k ka, ki ka fè on bann tan w ap travay anpi w ap antre kòb, sa k t ap pi meyè pou ou? Tout bagay ap bon pou mwen, nenpòt fòm, men lè nèg yo fin depite ou pa wè yo. Gen Non, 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 pa gen sa, pa gen sa. Gen anpil ki vin fè kanpay la, wè mont sa la avè l m ap di se depite ak ban mwen. On Rolex sa yo, mont kòb ki la. Rolex, bagay Rolex n ap woule. Cheri, nou pral fè Ann ale nan depite. Ou mèt konte sou nou. Enbyen ok, m konte sou vòt nou, w ap ban m plis ke 400 moun, pa vre? Kas la tou. Non, kas la, sa e bagay, sa pa pou, sa pa pou depite a, sa se pou mwen. Sekirite. Enbyen depite, ou mèt di w pase. Enben ok, m konte sou vòt nou wi. Ou mèt konte sou nou. Ok ok. Ou mèt achte plis kostim ou pase. One love. Ah, depite ou pase. Depite ou pase. Oh! Se pa Delivran? Sa w fè nan lich ou sa? Se depite w ye, sa w vin fè nan lich ou a la? Oh! Chè, vrèman ou konnen m ta ale, m ta kandida pou depite vrèman. Men moun yo fin di y ap vote m, yo pa, yo pa, yo pa vote m. Enben, bagay yo pa bon pou ou, m wè nan lich ou ou pran ti bonbon pou w manje. Wi, tout sa m te gen, tout sa m te gen, m te bay, m te bay moun yo. Men kòm, kòman w fè pa bon nan eleksyon an la? A? Wè m kontre ansanm avèk Mana, Mana, Ivoni. Yo te nan plas la lè a. M pale ansanm avè yo, sèl, sèl Mana di m l ap ban m 400 moun. Apre sa m vin kwaze avè Wislè. Wislè di fanmi y anpil, li di l ap ban m kenenpòt 300 moun. Apre sa m vin kwaze avè, m vin kwaze avè yon mesye yo rele Wilnè ankò a tout madanm li. M pale ansanm avè l. Wilnè di konsa fanmi y sitèlman gwo, li di m l ap ban m kenenpòt 700 moun. Bon, lè a nou jis, mwen menm ansanm avèk moun nan ki te ansanm avè m nan, nou jis pa kontinye fè kanpay ankò. Nou jis tounen lakay. Kounye a la, m pa, m pa, yo pa vote m. E konbyen w fè menm nan eleksyon an? Vòt? M pa fè yon grenn vòt. Mwen menm menm m pa vote. Sa w ap di m la, sa vle di menm ou menm ou pa vote tèt ou menm? Pwoblèm ki pase, se ke m gen yon patnè mwen menm avè misye nou byen anpil. Kounye a la, misye, misye. Se patnè m ye, Kounye a m te tou vote, vote, vote misye. Kounye a mwen m te gentan garanti ke pa m nan ap bon. Si ou menm ou pa kwè nan tèt ou, ou panse lòt moun yo ta pral vote w menn? Se kwè m te kwè wi, m panse m t ap genyen ki fè m pa bay. W ap fè m wont, ou m ap manje bagay la, e pa anyen w ap ban m. Sa w. Ou vle yon bagay? Si w gon bagay pou ban m, ou mèt ban mwen. Menm si m pa t manje kòb ou nan eleksyon an, men pa sispann manje nan raje, oke? Sispann manje nan lich ou. Dakò, mèsi. Pa e jenn gason ye, oke men? Mèsi.